Bonswa, Mesye le Prezidan. Wi, ABP, m ap koute w. Ki bon van ki voye w Brezil la menm? A, Prezidan, rezon ki fè m vin la, se kesyon de Ayisyen yo nou vin pale. Kòman fè tout peyi ap depòte Ayisyen, ou menm w ap rantre yo nan koko? Ki jan de bagay sa? Èske w pa konnen Ayisyen yo depi yo vini nan peyi moun, se kraze peyi moun, vin vòlè? Hahaha, ABP, m twouve w derespektan anpil, anpil, anpil. Ou pa ka vin nan peyi m pou w ap vin poze m kesyon de imigran m ap rantre nan peyi m. Tèlman Sendomeng bon konsa, si w konnen sa Ayisyen fè pou Brezil, ou pa t ap janm move santiman pou w pale avè m konsa. Ah, prezidan, ou pa ka prive nan bouch santi m. Wi, se pou m fè sa, paske ou pa kab vini la pou w ap pale de Ayisyen tankou se yon bèt nwa yo ye. Tèlman Dominiken yo bon konsa, Etazini la gran, Ameriken ap depòte yo pou vòlè, pou nan til y ap rantre. Men, Ayisyen p ap janm fè bagay konsa. Ou wè la, se bato y ap pran pou yo rantre Pòtoriko. Y ap depòte yo pi mal pase sa tou. Èske ou wè Brezilyen vin nan peyi yo vin fè kaka sòti? Non, Brezilyen p ap rann nou sèvis sa. Se paske Ayisyen pa vle wè tèt yo e yo sanwont ki fè w wè gen anpil Ayisyen k ap vin Sendomeng toujou. Men Abi menm toujou deplase.